moulen l la, yo mete l ladan l. Waw! Waw! So yo nik start li la, yo start li. Met levye. Yo start li epi yo met levye, yo fon baz pou li la. Jodi a, nou nan Baie du Mel, nan Sen Lwi di Sid. Nou fè yon gwo dekouvèt, vin gade avèk mwen. Hey, hey, hey! Nou, ki bò n ye la mèt la? Sen Lwi di Sid. Sen Lwi di Sid, nou Baie du Mel la. So nan do m la se Pò Sen Lwi. Gen bato la, men plaj la la just ekstwòdinè, bèl wòch, le paradis haïtien shirt. And yeah, nice view guys. Bèl bagay. Yeah, nou rive la. La se mangròv ki sou tout, prèske tout wout la la. And bon, mwen kontan paske m wè zòn sa yo pa vrèman koupe yo pou yo fè chabon. Yeah. So n sou wout la la. La yo se kamyon ki kanpe bò wout la ki sot pran siman nan pò entènasyonal di Sid. And kamyon yo dèyè m nan la. Jan n kapab wè. Jis imajine ke wout sa te fèt. Se genlè an pàn la wi. Chèf yo, kòman nou ye la? Wi, kabinè mèt entèl. Sou komisarya ye menm. La gen anpil pousyè, anpil pousyè paske wout la pa fèt. Se apeprè 7 kilomèt edmi wout. And se yon bote man, se yon bote. La gen anpil, zòn sa gen anpil mangwòv, gen anpil mangwòv. Gade vi panoramik sa, vrèman enteresan. Gade tèt mòn yo la. Very nice. Wè vizyon, vizyon se gwo bagay. La nou Baie du Mel la, nou nan wout, nou sot pase bò pò Sen Lwi. And se yon rejyon ki jis ekstraòdinè. W ap gade be a la, e jis nan vizyon m, m ap gade tout sa k te kapab fèt la. M ap gade, menm jan yo di Ayiti, se yon peyi ki potansyèlman rich. Nou konprann? Donk tout potansyalite yo la, tout bote yo la, men nou dwe eksplwate yo. Nou dwe eksplwate yo an opòtinite reyèl. Jis yon moun ki Etazini la, yon moun ki nan nenpòt lòt peyi, gade tout sa yon moun te kapab fè la. Ou konprann? Sèlman avèk vizyon. Nou konprann? E bèl dlo, bèl lanmè, bèl nati, bèl bagay nèt. Donk, peyi a bèl, se vizyon n bezwen. Vizyon n bezwen epi pou nou devlope peyi a, paske la e lakay nou, nou pa gen peyi de rechanj. So, fò n degaje n ranje peyi an, kreye opòtinite pou jèn yo, epi ranje lakay nou. E pa vre mesye? Yes, yes. Waw! Wi, men tout la e dlo, wi, men. Wè yo plante diri. Diri anba la. Wi, ou wè diri a. Wi, wi. Anba la. Bon, bò sa gen anpil veritab diri. Wi. Wi. Oh, m di w gen dlo monchè. Èske se yon rivyè li ye? Lanmè a. Ah, egzakteman. Men se yon trè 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 bèl zòn. Trè bèl zòn. Epi pi devan la, m pral montre nou yon envansyon ayisyèn. Ayisyèn. Ke yon nèg ki fè devan la. So, nou pral wè, nou pral wè e n ap wè. Jan m te di nou an, m ap montre nou yon envansyon ayisyèn nan do m nan la. M t ap pase la dènyèman, m te wè l pou premye fwa. Premye fwa mwen wè ke yo itilize yon kamyon, sa se yon kamyon Mack, epi yo transfòme l an yon moulen sab. E moulen wòch oubyen sab? Moulen wòch. Wòch oubyen sab. So, m ap gade l la, sa yo fè avè l. Moulen l la, yo mete l ladan l. Waw! Waw! So yo nik start li la, yo start li. Met levye. Yo start li epi yo met levye, yo fon baz pou li la. Sa se egzòs la, sa e la yo jete moufle a, yo met egzòs la la. Waw! Waw! Kèji, ou pa t konn si Ayisyen te ka fè bagay sa, Kèji? Bon, m pa t panse sa. Yo met may yo deyò, wi, papa. Men son bon teknik li ye. Wi. Sa se chaf la. Se chaf la. Se li menm k al vire motè a. A diferansyèl la? Oh, non, non, sa se chaf. Direksyon, ba direksyon. Non, sa rele chaf ab de transmisyon. Oh, yeah, ok. Swa chaf oubyen ab de transmisyon. Sa vle di soti dirèkteman nan transmisyon an. Epi l al vire motè a. Men m panse yo mete gaz kanmenm nan. Sa se enèji ki ta sipoze ale nan wou a ki fè wou a vire an, ki fè ki vire motè a la. Waw! Men siman li pi ekonomik wi menm ke si nèg la ta achte yon moulen. Oh, byen si monchè, nèg la te gen dwa gen kamyon an. Si nèg la te gen galon dizèl menm pa ouvri papa. Siman nèg la te gen kamyon an. Bon plangèj. Mwen m ta renmen kwaze a misye n fon ti pale. So la nou nan antre pou ale Bedimèl, nou nan Senlwi di Sid. And jan m te di a, mwen te vle moutre nou sa, paske li funny, non, li amizan nan yon sans, men m panse li enteresan tou, li trè enjenye pou m wè ke nèg yo fè bèl transfòmasyon sa avèk yon kamyon. And lè m wè l la, m di wow, sa smart anpil. So, yo gon bagay yo rele design thinking. Se kòman pou rezoud pwoblèm. So, m panse an Ayiti, pa gen etid ki fèt sou sa. Men m panse nou gon kapasite pou rezoud pwoblèm ki vrèman enteresan. So, se Boukman 509, Boukman 509, m te kontan avè nou jodi a. Yes. Avanti an pa t long, men l te enteresan anpil. Nou te kontan ede w dekouvri Baie du Mel nan zòn Senlwi di Sid. Se la egzakteman pò Senlwi an ye. Mwen te kontan mennen w nan avanti sa avèk mwen e mwen te kontan dekouvri e definitivman dakò ke Ayisyen s on pèp ki gen jèvrenn, s on pèp ki pa bay vag, s on pèp ki se vrèman pitit Desalin. Mwen te kontan wè kòman yon jèn gason te transfòme yon ansyen kamyon Mack an yon moulen gravye. Di m sa w panse nan yon kòmantè.